M ap mete l. Jan m di nou an, n ap avanse, n ap kontinye. Youn nan bagay ki enpòtan lè w ap travay nan lavi, fò w konn sou kiyès ou ka konte. E sa tèlman fè m plezi pou m wè ke m ka konte sou fanatik mwen, sou chak grenn nan nou, pou lanmou ak afeksyon nou pa janm bouke ban m. M tankou se yon timoun pou nou, nenpòt lè nou nan yon pwoblèm, nou pa bezwen konnen kiyès ki gen tò ak rezon, nou ban m rezon. Antouka, se jis pou m di nou ke wi, mwen vrèman rekonesan. M rekonesan ke m ka konte sou nou, m rekonesan ke nou egziste, m rekonesan depi an 2008 nou fonde yon fanmi avè m e nou rive jiske la jounen jodi a. Ou menm ki pran ti tan w pou vin sou paj Zile a, se paske se kè w ki mennen w, wi. M pa fè anpil mizik ase. Èske Bondye pa ban m vwa? Wi, l ban m vwa, men m pa gen ase mizik pou m ta ka kenbe nou. Men nou toujou rete kanpe avè m malgre tout bagay. Jan m di nou an, wi. Bon, kòm mwen te chita nan first class timoun, yo ban m yon ti sèvyèt pou m siye men m. M fin siye men m kounye an, nou pral manje, ann gade sa yo bay. Timoun pa janm bwè diven, m pa moun ki bwè alkòl, tout moun konn sa. Men jodi an, m te gen yon foli, m di ban m eseye yon ti diven wouj. Paske pou tout kòb yo fè m peye tikè sa, yon tikè prèske nan 2000 konbyen dola, m di m ap bwè yon ti diven. So m bwè yon ti diven timoun, yon ti diven wouj. Aprè, e lè m fin bwè diven avèk kouzin mwen, n ap bay blag epi nou di nou pral fè yon tos paske nou rekonesan, nou rekonesan a lavi an, nou rekonesan paske gen de moun ki travay di, ki travay pi di pase nou, men ki poko jwenn opòtinite ke nou menm n ap jwenn jodi a. Se jan ke nou rekonesan de sa. E To God be the glory. Gen yon moun talè a ki di Mani, ou nan lwa, ou nan gad, nan kisa w ye menm? Mwen menm, m di nou sa chak jou, mwen espirityèl. M pa gen relijyon, mwen espirityèl. Mwen kwè ke gon kreyatè ki egziste. E m renmen mizik evanjelik, m renmen mizik vodou. So, yes, sa se manje a. Timoun mwen te pran yon pasta avèk chicken, yo te ban m yon bon ti salad epi m fini. So, kounye a avyon an desann, m apral pase nan imigrasyon timoun. Mwen te vrèman, vrèman, vrèman kontan paske vòl la te trè kout. M te gen entènèt nan vòl la. M fè tout vòl la, m ap fè tripotay, m ap gade TikTok, m ap gade Twitter. An palan de TikTok, timoun. Nou kapab wi nou menm. Mendel, e Uncle Kenji, e Tati Kiki, nou tout ki kanpe avèk mwen. Oh. M pa konn sa m ta fè san nou non. M pa pitimi san gadò. Enben timoun mwen rive wi, mwen rive kote m ta prale a, m poko ap di jan m te di a, m poko ap di kote m ye e m wè m pa montre nou ankenn sin ki di ki kote m ye. M ap kite a nou menm ki pou dekouvri ki kote Zile voye m. Mwen di nou sa deja, Zile a prale tout kote pou l pote mizik, pou l fè biznis paske nou nan lari a e n pa vin jwe. Sa se lè avyon an t ap desann. Men, videyo sa a, li tèt anba. Fò n ta mete videyo sa a avan kote m rive a. Bon, anyway, timoun, pran l jan nou wè l la. M pa fò nan vlog. Se yon paj m ap eseye kenbe djanm. Rete, rete rèd avè m. M konnen sa. E, san jan nou wè an, sa se lè avyon an t ap desann. Epi, vwala. Vwala. Menm pawòl m pa jwenn pou m di ankò non, guys. E.